Granpapa, lè w wè de moun renmen nan lavi sa, fò w pa antre ladan, fò w kite yo viv. Pale bagay ou konnen non. Se pwoblèm sa m gen avè w la wi. Bon m di w, sa w ap di ankò? Sa vle di, sa vle di what? M apresye Bob. Li menm avèk matant mwen, m wè yo toujou alèz. Se yon bon relasyon k ap genyen demen, k ap pote fwi. Ou wè nèg sa yo? Jan w pale a. Sa vle di w tolere misye w renmen pou matant ou? Wi. Ou wè ou? Ou se pitit kòk la. Kòk ras ou ye wi, kòk kalite. Bon m di w yon bagay pitan. Pa wè w wè Bob. Bob pa bon moun menm non. Nèg sa yo mechan yo ye wi. Bon m di w. Bon, mwen avè w se de zanmi, manti? Ok. Depi mwen avè w la, ou janm wè m pale mal de lòt pitit an m yo? Poukisa w panse matant w swit pou m ta enpoze l viv ak yon moun li renmen oubyen k renmen l? Towo sa w k rele Bob la, se detwi l vle detwi isit wi. Ou konn sa sa vle di? Malfetè, wangatè. Ou konn sa sa vle di wangatè a? Wi. Moun k ap fè maji pou moun. Pitit mwen, piga w wè nèg sa yo met bèl twal pou konnen se moun yo ye non. Ban m di w, wè ou, w al lekòl. Lè w gen yon ti mennaj wi, aprè w fin etid w wi m ap pale w. Ba li, ba li prensip lavi a. Travay pou w viv avè l. Ou konprann? Pa janm al fè malfektè pou fanm. Depi w fè wanga pou fanm yon jou, eh! Nèg anm! Se son platin ou wè yo konn fè kasav lakay la wi, ou met dèyè w. Men, kiyès ki di se malfektè oubyen si te ou k pran sap sa? Bon poukisa w poze m tout kesyon sa yo menm? Ah, m anvi konnen paske yon moun poze mwen li ye. Monchè, gon jou, nou gen pou n fon chita pale ankò. Tande! Ok. Veye nèg yo. Ok. Tande! Menm si nèg sa yo wè w nan lari yo ba w lajan, di yo mèsi. Ok. Tande! Ok. Paske m ka ba w sa w bezwen. Wi. Ok pitan? Ok. Mèsi wi davwa ke ou te vin sou limyè sa avè m. Mwen menm tou. Ay timoun levasyon papa.